Sa k ap fèt, sa k ap fèt YouTube, non pa m se Eli. Ou ta renmen konnen kijan pou envesti an Repiblik Dominikèn? Kijan pou gen pwòp biznis pa w an Repiblik Dominikèn? Lanben ret branche nan videyo a. Swiv! Bonjou, bonswa, sa pral depann de kilè w ap gade videyo sa. Pou moun ki nouvo sou chèn sa, non pa m se Eli. Si w deja abòne sou kanal sa, ou konnen se mwen menm ankò ki vin ankò avèk yon lòt nouvo videyo pou ou. Nou di w mèsi anpil dèske w abòne sou chèn sa. Epi pa bliye, nou apresye feedback ou yo. Lè nou fè videyo yo, nou ta renmen konnen èske yo enfòmatif, konprann, èske sa n ap fè a pwodiktif. Nou ta renmen feedback ou, ok. Ba nou yon like si w renmen videyo a, ou twouve enfòmasyon an li trè enpòtan, konprann. Si w pa renmen l tou, fè nou konnen poukisa w pa renmen l. Epi si w ta gen yon bagay ou vle konnen, non aryè trè espesifik, w a fè nou konnen de kisa ou ta renmen konnen an Repiblik Dominikèn pou w fè biznis. Ok, pa bliye chèn sa. Sa mwen plis fè sou li, nou plis pale de biznis. Ok, nou pale de biznis. Nou montre w kòman w ka fè kòb depi lakay ou nan TLC, ki se Total Life Changes, chanjman de vi total, ok. Sa vle di gen anpil lòt bagay nou fè sou chèn sa. Si w ta renmen konnen plis de TLC, ou ka al gade lòt videyo m gen yo. M gen videyo an espanyòl, m gen videyo an anglè, m gen videyo an kreyòl, ok, paske 3 lang sa yo mwen metrize, ok. Kòman n ap viv nan nouvo milenè sa kounye a, epi majorite konfrè nou yo, yo still nan travay avèk moun. Pa gen anyen mal si w ap travay avèk moun, paske fò w kòmanse yon kote, ok. Men, nou sipoze konnen gen yon nonb de tan ou dwe gen pwòp biznis pa w, ok. Gen anpil moun k ap viv Etazini, Kanada, Lafrans, Ayiti, menm an Repiblik Dominikèn tou. Moun yo pa vrèman konn pwosesis yo pou yo kreye pwòp biznis pa yo, pwòp antrepriz pa yo. Gen moun ki konnen, gen k pa konnen. Konprann, se yon bagay ki trè biza. W ap jwenn etidyan an Repiblik Dominikèn ki pa menm konnen kisa yon kat etidyan ye, ki se sa yo bay nan imigrasyon lè w se etidyan, yo pa konnen. Sa k fè sa pa gen yon moun ki pou enstwi yo de kòman pwosesis la ye, kisa yo dwe fè. Sa vle di yo fè 3, 4 an yo etidye epi aprè yo pa gen cédula, tandi ke otomatikman w se etidyan, ou dwe fè imigrasyon peyi a konnen, konprann, paske ou vin gon stati etidyan nan peyi a, lè w fin etidye yo ka favorize w pou rezide, konprann. Men se pa tout moun ki konnen, nou pa inyore sa, konprann, paske majorite frè ak sè nou yo fokis nan politik, yo toujou ap pale de sa prezidan an pa fè, kisa prezidan an fè. E depi m ti kat kat mwen menm mwen grandi, mwen jwenn moun ap plenyen de gouvènman. Gouvènman yo pa janm regle anyen k serye vrèman vre. Konprann? Se ou menm ki pou pran vi w an chaj, ok? Priye Bondye pou l fè wout avè w epi pran vi w an chaj, ok? Gouvènman an pa ka ede tout moun, konprann, men nou menm, nou ka menm ede gouvènman, paske kisa? Si tout moun ki aleksteryè di y ap sanble kòb, y ap vin envesti nan peyi yo, kondisyon peyi a ap amelyore. Olye ke n ap plenyen de gouvènman an pa fè, kan sa a pa bon, sesi sela, on lè se bandi, on lè se opozisyon, konprann? Anfendkont peyi a ap kraze, paske chak moun pa vle aksepte tò yo, yo pa vle aksepte tach pa yo. Ok? Epi m ap pale a tout moun tou, keseswa ou se etidyan, ou sinon nan politik, ou se moun k ap travay tè, on peyi bezwen tout moun sa yo, paske chak moun yo gen pòs yo nan on peyi. Ok? Bon, nou kite deba sa pou on lòt fwa. Jodi a mwen vin pale nou de kòman ou ka kreye on biznis an Repiblik Dominikèn. Ou pa bezwen rezide, ni ou pa bezwen dominiken pou kreye on biznis. Menm jan Etazini, ou ka vwayaje ak paspò w la, ou kreye on biznis, de mèm pou Repiblik Dominikèn. Premye pa a se kisa l ye? Ou bezwen on non komèsyal. Konprann? Se kòman ou pral rele biznis ou an. Non sa a ou envante a, ou pral anrejistre l nan CONAPI. Pa bliye, pou w gon biznis an Repiblik Dominikèn, se 3 pa. Premye pa a se ONAPI, dezyèm pa a se chanm komès, ok, ki pral ba w on rejis, sa yo rele Registro Mercantil bò isi a. Konprann? Se chanm komès la ki pral rekonèt aktivite w ap fè a, ki pral klasifye biznis ou an. Èske se yon biznis ki gen yon sèl mèt, oubyen èske gen de twa patnè nan biznis lan, asosye, oubyen jan nou rele l la, aksyonè. E selon kòb ki pral dispoze nan biznis lan, chanm komès la pral deside nan ki kategori biznis ou an tonbe, epi ki dokiman w ap bezwen pou anrejistre l nan chanm komès yo. Yo varye diferaman de sa w vle fè. Ok, mwen menm mwen pa ka ba w youn espesifik. Mwen plis ka pale de sa yo rele SRL la, ou konprann, ki se sa Etazini yo rele l LLC, ou konprann. Sa li menm minimòm fò w gen 2 asosye, maksimòm ou ka gen nenpòt 50 asosye. Ou konprann? Sa e jis yon egzanp. Pa bliye, se 3 pa, ONAPI, Chanm Komès, epi Impuesto Interno, sa yo rele DGI nan peyi nou an. Se la yo pral ba w nimewo, kòman m te ka di sa, se idantifikasyon biznis ou an. Nenpòt sa w ap regle, nenpòt kote w rive a, yo bezwen idantifye biznis ou an, y ap mande w RNC, RNC. Konprann? Ki se sa, si w ap viv Etazini, ou te ka rele EIN, or tax ID, ki se TIN, yon bagay konsa. Men, se 3 pa li. Pa gen lòt wout pa bwa, sa w wè m di w la, se sa. Osinon, si w p ap viv anndan peyi a, ou bezwen yon moun ki pou reprezante w, Avoka, ou ka peye li de 20 mil a 30 mil, jiska 35 mil peso pou l anrejistre biznis lan pou ou. Sa pral depan de ki gwosè biznis w ap kreye a. Pa bliye si se yon ti bagay minim, avoka a petèt ou ka rezone ansanm avèk li, li pran yon ti monnen nan men w. Si se yon gwo biznis w ap mete a, li pral mande w pli chè, paske w p ap viv anndan peyi a. Se li menm ki pral reprezante w, yo rele moun sa yo persona jurídica, ok, se yon moun jiridik, w ap ba l dwa pou l fè pwosesis yo pou ou, men konpani w ap rete pou ou, ou konprann? Pa bliye. Gen moun k ap viv Kanada, Lafrans, Etazini, Repiblik Dominikèn, Ayiti, Chili, Brezil, nenpòt kote w ye a, depi w vle envesti an Repiblik Dominikèn, pa yo se sa l ye. Ret gad videyo a jiska lafen, kounye a mwen pral montre nou pa pou anrejistre non biznis ou an. Sa se premye pa. Ok. Mwen pa pral fè pwosesis la jiska lafen non, men m ap montre w, m ap ba w eksplikasyon kòman ou ka kòmanse pwosesis la sou paj la. Yo rele l ONAPI. ONAPI pwen kòm pwen DO. Ok, sa se sit moun an Repiblik Dominikèn yo pou anrejistre non biznis nan. Ok, pa bliye mezanmi. 3 pa, ONAPI, Chanm Komès, epi DGI. Epi w fini, biznis ou kreye. Ok, pou sa, pou m montre nou kijan pou nou anrejistre non an, swiv mwen nan òdinatè a la. Byenvni nan seksyon sa, pa bliye, jan mwen te di nou an, pou anrejistre yon konpayi an Repiblik Dominikèn, w ap bezwen ale sou paj ki rele ONAPI a. Ou ka annik tape l la, ONAPI. Ok, osinon, ou ka al nan Google, ou tape l ONAPI punto gov punto do. Ok, epi ou klike sou premye opsyon. Pa bliye, jan mwen toujou di nou an, gen anpil moun ki negatif. Lè yo bezwen yon bagay, oubyen yon lòt moun vin a ide a, yo renmen travay avèk moun, yo pa renmen kreye afè pa yo. Poukisa? Paske gen anpil moun ki pè responsablite. Paske gen yon biznis, se yon responsablite l ye. Ou pa ka annik lage l bay yon moun konsa, epi pou moun nan devlope biznis lan pou ou. Ok? Se ou menm ki pou responsab biznis ou, epi pou fè biznis lan fè vè lavan. Ok? Ou pa ka lage responsablite w paske si w pa travay biznis lan, li p ap fè siksè, w ap pèdi kòb ou a, epi ou p ap ka lage chaj la sou yon lòt moun. Sa vle di ou oblije pendiente, jan yo di l an espanyòl la, ou oblije pending pou w kreye biznis ou, pou w administre biznis ou. Li fè siksè, ou menm ki fè l. Li fè echèk tou, ou menm ki fè l, apre Bondye. Ok? Pa bliye, paj sa a rele ONAPI, Oficina Nacional de la Propiedad Industrial. Ok? Si w ap viv ann Ayiti, Repiblik Dominikèn, Etazini, nan kèlkeswa lòt peyi, Brezil, Chili, ou ta renmen gen yon biznis an Repiblik Dominikèn, premye pa se kreye non an. Ou ka fè l online nan kèlkeswa peyi ou ye a, depi w gen yon kat debi oubyen yon kat de kredi. Lè w rive sou paj ONAPI a, ou klike nan Servicio, w ap wè de opsyon, Invenciones y signos distintivos. W al nan dezyèm opsyon an, epi l tou ba ou l la, Nombre comercial, ok, non komèsyal. Ok, pou moun ki pa pale espanyòl yo, nou klike sou non komèsyal. Ok, opsyon sa yo ou wè la, nou pa pral klike nan de premye yo, ki se emblema, registro de rótulo. Registro de rótulo, diskulpe. Men nou bezwen twazyèm opsyon an ki se registro de nombre comercial. Pa bliye, se twazyèm opsyon an. Ou prale nan paj ONAPI a, ONAPI, ONAPI pwen GOV pwen DO. Ou pral nan Servicios, ki se sèvis, epi ou pral nan Signos distintivos, ki se siy distentiv. Konprann? Kreyòl la ap bat mwen, wi. Alright. W al nan Nombre comercial, epi ou chwazi twazyèm opsyon an ki se Registro de nombre comercial. Ok? Ou klike sou li. La a l ap ba w tout enfòmasyon ou bezwen yo. Nou ka wè yo la. Enfòmasyon yo. Ok. Kòm li an espanyòl, gen moun ki pa pale espanyòl, yo ka gen mal a konprann li. Men, m ap montre w pa a la. Ok. Sa se orè yo de 8 è a 3 è 30 paske gen pandemi epi oficina leta yo pa fèmen ta, yo fèmen a 4 è men yo fèmen pi bonè kounye a paske viris la. Ok. Kòb w ap bezwen pou anrejistre non sa se 4755 peso. Ok, sa se pou anrejistre non an sèlman. Si w fè l online, l ap disponib nan 1 jou. Konprann? Sa se sèvis rapid. Konprann? Ou ka fè l online, ou ka fè l fizikman. Ou ka al nan oficina, li sitiye nan Santo Domingo Este, Autopista San Isidro, nan Coral Mall. Pou moun k ap viv nan sektè a, yo konnen nan pati este a. Li sitiye nan Coral Mall. Gen lòt oficina, men mwen menm mwen pale w de sa mwen konnen. Ok, ou ka fè l online. M panse fason sa k pi fasil yon moun te ka chwazi. Pa bliye si w vle fè l online, w ap wè kote k di Solicitar este servicio en línea. W ap klike la, epi l ap ba w opsyon pou w fè sèvis la an liy. Pa bliye, m ta renmen nou tout wè paj la byen. Ban m zoom li pou nou. Ok, nou wè. Descripción del servicio, deskripsyon sèvis. Protege el nombre de denominación, designación o abreviatura que identifica una empresa o establecimiento comercial. Ok? Yo pwoteje non, denominasyon, designasyon e abreviatura, on abrevyasyon ki idantifye on konpayi, on empresa, oubyen on etablisman komèsyal. Ok? Pa bliye, ou wè sa l di la, a quién va dirigido? Sa vle di, a ki moun sa apatyen, sèvis sa? A todo público. Sa vle di nenpòt moun nan ka fè l. Ou pa bezwen dominiken, paske Ayisyen yo trè negatif. Yo pa renmen kreye biznis, men lè yon lòt moun ap fè l, yo toujou la pou dekouraje yo. Ok, pa bliye, a todo público. Osea, ou te mèt etidyan, ou te mèt moun k ap travay nan call center, w ap travay nan otèl, nenpòt sa w ap fè, ou ka kreye pwòp biznis pa w an Repiblik Dominikèn. Pa bliye, se biznis w ap fè, sa pa gen okenn rapò avèk konfli, paske nou trè negatif, nou renmen repete Ayisyen, sesi sela, Dominiken pa vle wè nou. Nou gen pwoblèm pa nou, yo gen pwoblèm pa yo. An fen de kont, e biznis k ap fèt, e envesti ou vin envesti, pa gen okenn pwoblèm nan sa. Ok? Pa bliye, m ta renmen nou wè li byen, orè la, pri a, 4755, tiempo de realización, un día laboral. Ok? Gon bagay ki toujou fèt lè w chwazi yon non ki jenerik kòmsi ki sanble a lòt biznis, yo p ap ba w aksè a non sa, paske non w chwazi a dwe inik. On egzanp, si w rele Jonas, w ap fè yon konpani restoran, ou ka rele l Jo Restoran oubyen Jonas Resto, yon bagay ki idantifye w. Jonas Resto e Barbara, yon bagay kèlkonk. Ou fè non an inik ansanm avèk ou menm. Ok? Si w vle fè l online, pa bliye ou pral kote k di Solicitar servicio en línea, w ap klike la. L ap ouvri yon dezyèm paj ba ou, ki se menm paj ONAPI a. W ap mete email ou, modpas ou, konprann? Ou fin kreye l, epi la l ap ba w aksè pou w anrejistre non komèsyal la. L ap ba w aksè pou w anrejistre non komèsyal la, epi ou menm ou ka peye a yon debi oubyen yon kredi kat. Pa bliye ou ka al nan nenpòt bout latè epi w anrejistre yon biznis an Repiblik Dominikèn. Ok? Nan chanm komès la tou, gen lòt pa ou ka fè sou entènèt. Pa bliye m ap vini avèk 3 pwosesis yo pou nou. Ret branche. Sa k fè mwen pa vini avèk li jodi a, mwen te fè premye videyo a an espanyòl, fò m ta asire m konfrè m yo, ayisyen parèy mwen yo, gen videyo a tou an kreyòl. Ok, paske mwen pa vle kite tou de moun yo soufri. Konprann? Menm lè gen konfli antre nou, se vre, men tou de pèp yo e pèp mwen yo ye. M pa ka nye ni youn ni lòt. Ok? Paske se vwazen, nou youn bezwen lòt. E frè nou ye. Ok, pa bliye, email la, epi modpas la la, ou fin kreye non an, se te tou sa w gen pou w fè, w ap tann rezilta, lè yo apwouve non komèsyal la, y ap voye sètifika biznis lan nan email ou ba ou. Ou pa bezwen deplase, Y ap di w pou konbyen tan sètifika a valab, m kwè se 2 zan oubyen 4 an si m pa twonpe m. Epi si non w chwazi a pa bon, yo rejte l, sa k bon ladan ou pa gen pou w peye ankò. Ok, w ap annik korije, chwazi yon lòt non, epi w remonte l ankò. Ok, se konsa l ye. Bon, mèsi anpil pou moun ki te swiv e pa sa, kòman pou te anrejistre non an. Ann retounen back nan videyo a. Tounen back ankò, mwen montre nou pa pou n anrejistre non komèsyal la an Repiblik Dominikèn. Si w bezwen fè yon biznis, pa bliye, ou pa bezwen cédula, paske m konnen, m wè m trè fokis sou sa, paske m konnen gen anpil Ayisyen, negativite a, se jaden an yo gen. Yo trè negatif, y ap montre w tout sa k enposib yo pou w pa fè avan, men yo pa janm ba w pwen k pozitif la. Mwen menm mwen la, m pa pral vin di w tout bagay fasil non. Nou konnen negativite a la, nou konnen gen anpil pwoblèm, men si w ap panse a pwoblèm yo, ou p ap janm anyen e ou p ap janm fè efò nan vi w. Ok, ann pa fokis sou negatif la, fokis sou pozitif la, epi tout sa k negatif yo pase yo de kote. Ok, mwen gentan montre nou kijan pou nou anrejistre non an, pa bliye, ou pa bezwen cédula depi w gen paspò, ou gen viza, nenpòt peyi w ap viv la ou gen yon dokiman ki pou idantifye w, men dokiman prensipal w ap bezwen an se paspò. Ok, pa bliye ou ka fè sa online, ou ka peye yon avoka lokal de 20 a 30 oubyen 35 mil peso pou l fè pwosesis la pou ou. Si ou menm ou p ap viv nan peyi a, ou wè l louch pou w ta fè pwosesis la pou kò w, ou ka peye yon moun fè l. Konsa tou pa bliye kanal sa, objektif kanal la se ede konfrè nou yo ayisyen ki se etidyan, nèg k ap travay nan call center, ti malere k vle fè ti biznis yo, nenpòt moun ki vle fè avan, ou bezwen konsèy, pa ezite ekri m, mwen la pou m ede nou, ke se swa ou se ayisyen, ke se swa ou se dominiken, ke se swa ou se etranje k ap viv an Repiblik Dominikèn. Si gon bagay ou bezwen konnen, ou jije bon selon videyo m ap fè yo, mwen ka gen ide a, pa ezite voye yon kòmantè ban mwen, ban mwen yon like tou, fè m konnen kisa nou vle. Ok, pa bliye ankò mwen di. Travay a moun pa gen pwogrè, w ap fè tout vi w restavèk. Ok, travay pou yon nonb de tan, epi aprè sa, mete yon ti kòb de kote, envante yon bagay. Nenpòt sa w kòmanse a, w ap fè siksè ladan. Men pa siksè non, w ap gon ale mye. Konprann? Menm lè ti kòb w ap antre okòmansman an, ou wè l pa vo lapèn, kenbe la. Paske w pa gen yon moun k ap rele nan tèt ou, k ap di w fè sesi, fè sela. Ou chèf biznis ou. Ok? Pa bliye sa. Mwen ta renmen pou n kòmanse fokis nan fè biznis. Ok? Bon, m pa vle fè videyo a twò long. Mèsi anpil pou moun ki te gade yo jiska lafen. Si w poko abòne sou chèn sa, gen anpil kontni k gen pou vini. Abòne, ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje enfòmasyon yo a lòt konfrè nou k ap viv nan lòt peyi. Sansibilize yo pou yo kòmanse kreye biznis. Konprann? Si yon moun tou ou gen yon ti kòb, ou ta renmen fè pati biznis ki rele TLC a pou w travay lakay ou, fè m konnen. Gad lòt videyo pou w wè de kisa TLC pale, ki se TLC, Total Life Changes, ok? Chanjman de vi total. Fè m konnen. Donk, ret branche, m ap vin avèk lòt pa yo, paske pa bliye pou kreye biznis an Repiblik Dominikèn se 3 pa. ONAPI, Chanm Komès, epi DGI. Konprann? Mwen montre nou premye pa a, epi mwen gen pou m vini avèk lòt rès yo. Ok? Mèsi anpil pou moun ki te gade yo. M apresye nou anpil. Montre sipò nou, pa bliye, m ap fè sa nan objektif pou sansibilize konfrè nou yo de yon seri de bagay, paske si w pa fè biznis, li p ap bon pou ou. W ap fin granmoun, w ap redi epi ou santi w viv vi w pou ryen. Ok? So, pran sa pwodiktif epi mete nou an aksyon pou n kreye biznis. Donk, à la prochaine. Ciao!